Bon retou nan lòt videyo sa, yon trik ekstrèmman enpòtan. Èske w te konnen ke ou kapab gade ki valè tan ke timoun ou ki gen yon telefòn nan men l, li pase sou aplikasyon plis? Kiyès nan aplikasyon li pase plis tan sou telefòn nan? Menm jan tou, ou menm, ou kapab al gade si mennaj ou, madanm, mari ou, sou ki aplikasyon li pase plis tan. Ann ale, rapid vit, mwen pral montre w sa nan videyo sa. Nou prale nan paramèt telefòn nou an. Donk, n ap desann, n ap desann. So, gen lòt telefòn ou kapab jwenn li lòt kote. Men pou telefòn sa, nou kapab ale la, nan kote ki make apps lan. E answit, nou prale nan screen time. Ok, so, nou pral klike sou li. Ann tann, n ap klike. Vwala, nou klike sou li. Ok, nou klike sou li. Li make aktivite detay. Li ba nou aplikasyon WhatsApp Business lan ke nou itilize an. Nou fè 1 èdtan 24 minit sou li. Answit Facebook, sa, YouTube, nou fè 1 èdtan 20 minit, etsetera, pou ansanm de lòt aplikasyon sa yo. Sa a, nou gentan wè top aplikasyon ke nou pase plis tan yo. Nou wè se yo menm sa. E answit gen lòt aplikasyon, nou pa tèlman fè anpil tan sou yo, e li ba nou yo. Donk nou menm ki la, se konsa ke nou kapab verifye kantite tan nou pase sou aplikasyon oubyen sa ki anndan telefòn nan dirèkteman. Menm jan, yon timoun, ou kapab verifye sa. Pou madanm ou tou, mari ou, mennaj ou, ou kapab verifye sou ki apps li fè plis tan nan telefòn nan. E donk, m pa di kisa l ap regle, men se tan ke li menm li pase pandan yon jounen. Mèsi paske w t ap swiv videyo sa. Si gen kesyon w ap poze, poze m li nan kòmantè a. E n ap kwaze nan yon lòt videyo. E si w renmen jan de videyo sa yo tou, pa bliye di nou li nan kòmantè a. Mèsi, pa bliye follow Max Faubert Alexandre pou plis videyo.